Hello guys, welcome back to my channel. So jodi a, mwen pral ba ou 10 fason ke ou kapab fè 100 dola pa jou si w ap viv Kanada, Ozetazini, videyo sa se pou ou. Non pa m se Jennifer e nan chanèl sa mwen fè videyo de biznis, mwen pale de finans e mwen fè tip de videyo sa yo tou pou m kapab ede w fè kòb, ok? Paske fè lajan se yon gwo, lajan se yon bon bagay, ok? Se yon bon sèvitè. Ok, so tout moun bezwen konn kijan pou yo fè lajan. So, fè si ke ou abòne si w enterese nan biznis, si w enterese nan finans, si w vle avanse, you know, chanèl sa se chanèl pa w la, fè si ke ou abòne, ok? Pou w kapab jwenn notifikasyon, peze sou ti klòch la, ok? Alright, so premye fason ke ou kapab fè kòb, ok, si w ap viv Ozetazini oubyen Kanada, ok, ou kapab jwe, si ou se yon moun ki renmen nan telefòn ou jwe game toutan, ou kapab jwe game pou lajan, so ou gentan nan telefòn nan w ap jwe game, why ou pa jis fè l nan yon fason pou kapab fè kòb. So gen plizyè aplikasyon, gen youn ki rele Bingo Cash, ok, ou kapab download aplikasyon sa nan Google Store oubyen nan App Store, si w gen yon Android oubyen Apple phone, whatever, ou kapab download aplikasyon sa pou w kapab kòmanse fè kòb. Yo kapab peye w at least 80 a 100 dola pa jou. Ankò, aplikasyon sa yo se si ou jwe anpil ou fè plis kòb, men si ou jwe mwens, then ou fè mwens kòb, ok? Se konsa aplikasyon sa yo travay. Ok, so dezyèm fason ke ou kapab fè kòb, ou kapab lwe ekipman bebe. So sa vle di, m pa konnen si konpayi sa li menm li Kanada, men sètènman konpayi sa li Ozetazini. So si ou se yon moun ki gen bebe oubyen ki te fè timoun, ou p ap itilize ekipman yo, swa ou p ap itilize bèso yo, ou p ap itilize chèz woulant yo, ou p ap itilize high chair yo, ou p ap itilize stroller yo, tout bagay sa yo ou kapab mete yo nan lwaye. Ou kapab itilize konpayi ki rele Baby Quip la. So enfòmasyon sa m ap mete yo anba nan deskripsyon videyo a, ou ka jis klike sou lyen yo pou w kapab fè plis rechèch. Ok, ou kapab klike, ou kapab lwe ekipman bebe avèk konpayi ki rele Baby Quip la. Ok, so yon lòt fason ke ou kapab fè lajan e pi meyè fason pou mwen menm, mwen menm mwen fè kòb, se vann pèpè, vann pèpè sou eBay avèk Poshmark. Mwen gen anpil videyo kote m pale de eBay avèk Poshmark, so si w enterese, ou kapab al gade videyo sa yo pou gade egzakteman kisa pou fè, kijan pou kòmanse, kisa pou achte lè ou kòmanse vann sou eBay. So, ou kapab tcheke chanèl mwen an, w ap jwenn tout enfòmasyon ke ou bezwen si w enterese vann sou eBay avèk Poshmark, ok? So, e lòt fason ke ou kapab fè kòb, ou kapab montre moun pale lang, lòt lang. So, sa vle di si ou se yon moun ki t ap viv Chili, ki t ap viv Brezil, ki t ap viv Sendomeng, ki pale espanyòl byen, ki pale fransè byen, ou kapab montre yon moun pale lang sa yo, ok? So, sa vle di w ap tutor moun nan pou l pale espanyòl oubyen fransè, ok? So, yon lòt fason ke ou kapab fè kòb, ou kapab fè livrezon, ok? So, livrezon package ou livrezon manje, tout sa yo se yon fason ou kapab fè kòb. So, gen yon bagay ki rele Amazon Flex. M pa konnen si lè nou konn ap gade moun k ap vin delivre package yo, gen anpil nan yo ki pa konn genyen inifòm Amazon. Sa yo se moun k ap travay nan Amazon Flex. Ok, so sa vle di moun sa yo, mwen pa kwè, like, m pa konnen egzakteman kòman yo travay, ok, but m ap kite lyen website la kote ou kapab gade plis enfòmasyon, ok, pou gade egzakteman kisa w ap bezwen pou kòmanse avèk Amazon Flex, epi pou gade si y ap pran moun nan state oubyen nan city kote w ap viv la. Ok, so, yon lòt bagay ke ou kapab fè, e m ap panse fè sa, ok, paske mwen se yon moun m renmen pale, m renmen bay konsèy pa m, so, ou kapab kòmanse fè yon podcast, ok? So, yon podcast, sa vle di se yon show, menm jan w konn wè moun nan radyo, y ap pale, se yon podcast. So, sa vle di si ou se yon moun ki gen anpil opinyon, ou se yon moun ki gen anpil ide kreyatif ke ou vle pale de yo, podcast la li menm kapab yon bon ide pou ou, e ou pa bezwen anpil bagay pou kòmanse. So, ou bezwen sèlman yon mikwofòn, e ou bezwen yon telefòn, e yon bagay pou mete telefòn nan, and that's it. Ou kapab maybe, ou ka gen aplikasyon ki free, ou kapab telechaje yo pou kapab kòmanse rekòde pou fè podcast la. Ok, so. Yon lòt fason ke ou kapab vann, I mean, ou kapab fè kòb 100 dola sou, at least 100 dola pa jou, ou kapab vann sou Etsy. So, si ou se yon moun ki vrèman bon avèk men ou, sa vle di ou kapab fè bèl ti zanno konsa, ou kapab fè bèl ti chèn avèk bèl design, bèl desen, ok, ou kapab fè bèl bag, ou kapab vann yo sou Etsy. Ok, so ou kapab vann yo sou Etsy. E so, si ou se yon moun ki bon nan grafik, ki bon nan fè desen, ou kapab vann sèvis ou sou yon aplikasyon ki rele Fiverr. So sa vle di w ap tankou yon moun ki ap fè freelance, ok, w ap freelancing your service nan Fiverr. Ok, so, e yon lòt fason ke ou kapab fè kòb, ou kapab kreye yon channel YouTube. Menm jan w ap gade m la, ok, ou kapab fè yon channel YouTube. Men, mwen bezwen fè ou konnen, gen yon channel YouTube mande anpil, anpil, anpil travay. Anpil travay, ok? So, avan pou fè lajan nan YouTube, li mande anpil travay, anpil commitment. Sa k fè gen anpil moun ki kòmanse ki pa fini. Se pou vrèman renmen sa w ap fè a, oubyen se pou vrèman pasyone de sa w ap fè a, oubyen de topic ke w ap pale yo, pou rete sou YouTube. Paske li vrèman difisil pou ap travay nan yon bagay, men ou poko wè egzakteman rekonpans bagay la. So, li vrèman difisil. Ok? So, nevyèm bagay ke ou kapab fè, ou kapab lave rad pou moun. Mwen gentan fè yon videyo sou channel la kote m antre nan plis detay, you know, de aplikasyon an, kijan ou kapab telechaje l, kijan pou aplike. So, si w enterese, m ap kite lyen videyo sa sou tèt videyo sa pou kapab gade l. Ok, so si w enterese, ou kapab telechaje aplikasyon an e aplike ansanm avèk yo. So, dènye bagay e finalman, sa m ap di, ou kapab vann sou Amazon. Mwen menm, mwen te kòmanse vann sou Amazon, but li te anpil travay pou mwen, anpil travay, paske lè m te konn vann sou Amazon, mwen pa t konn vann bagay dezyèm men. Ok, so, lè m ap vann sou Amazon, m te konn gen pou m ale nan dd's, nan Ross, nan Marshall, nan TJ Maxx, pou m al chèche pwodui pou mwen vann. So, sa vle di konstamman mwen te nan lari toutan, m ap chèche pwodui pou m vann. Epi lè m rive lakay mwen, m te gen pou m liste pwodui yo, mete yo sou Amazon. So, li te vrèman yon ti jan, vrèman strese, vrèman fatigan pou mwen menm. Ok, se sa k fè m te oblije sispann vann sou Amazon. But, Amazon li menm, li pa jisteman la pou achte, ou kapab vann si w enterese. So, si ou gon biznis, biznis la li menm li lisanse, e pwodui ke w ap vann yo se pwodui pa w, ok, si w gen, se pwodui pa w, ou kapab ouvri yon store Amazon pou kapab vann pwodui pa w. Men se pou biznis la li menm se yon biznis ki legal, epi se pou pwodui yo li menm se pwodui ki pwodui pa w. So, sa vle di, yes, se pou yo pwodui pa w oubyen se pou gen otorizasyon pou vann pwodui sa yo. Paske lè ou kòmanse avèk Amazon, ok, ou pa ka vann nan tout kategori. E sa se yon lòt bagay ki te vin fè mwen kite Amazon tou. Paske lè m ale nan shop yo, m konn ap jwenn yon pakèt bagay ke m kapab achte pou 5 dola, m kapab revann yo, you know, pou bon pri, kote m ap fè pwofi, men m pa t ka vann nan kategori sa yo. So, sa vle di, li te yon ti jan vin vrèman dekouraje pou mwen menm, so m te oblije kite l, m jis fokis sou eBay avèk Poshmark. So, anyway, sa se 10 fason ke ou kapab fè lajan, ok, chak jou, ok. So, ou menm ki vle avanse finansyèman, ou sipoze chèche plizyè fason ke ou kapab fè kòb, ok. Menm ke w ap travay, travay ou, ou sipoze chèche yon lòt fason tou pou fè kòb. Paske travay la bon, men li pi bon tou si ou gen lòt sous de revni, ok, ki kapab siplimante travay ou. Ok, so, mwen swete ke ou te aprann yon bagay. Pa bliye fè si ke ou abòne, peze sou ti klòch la pou kapab jwenn notifikasyon a chak fwa mwen mete yon nouvèl videyo. Mèsi dèske ou te pran tan pou gade. M ap wè ou a pwochèn fwa. Bye!